Bonjou, bonswa, medam e mesye. Se yon plezi, se yon jwa. E chak fwa ke mwen jwenn okazyon e opòtinite sa a pou nou retounen lakay ou, pou nou pote yon nouvèl videyo pou ou. E pa bliye si w apèn rejwenn nou, se Info Guerlens ki ansanm avèk ou. E n ap mande w kapab abòne e pataje videyo a. Si tout fwa ke ou satisfè de fason ke nou menm n ap kominike ansanm avèk ou, ou kapab kite yon like. W ap wè gen yon ti bouton ki fè se kòmsi yon pous, w ap klike sou li e pou montre nou se ke travay ke n ap fè a, e se yon travay ki enpòtan, se yon travay ki gen sans e ankouraje nou atravè fason ke w ap pataje, w ap renmen videyo a. Jodi a nou vin fè yon ti pale ansanm avèk ou konsènan de peyi nou Dayiti. E nou kapab remake sè dènye tan yo, nou plis aksantye sou peyi Dayiti paske se peyi nou ki gon kriz nan moman an, k ap travèse yon kriz ekstraòdinè, sa vin rann ke e nou aksantye pou nou kapab wè kòman nou kapab fè yon sòt de motivasyon pou ke yon jou nou te kapab wè peyi sa a gen yon lòt direksyon. N ap tounen dirèkteman sou sijè o dosye caricom nan. E nou konnen gran rankont ki te fèt nan peyi Jamayik lendi an e ki te bay mesye yo swa anviwon 48 èdtan a 72 èdtan ki evalye de 2 a 3 jou pou ke yo kapab òganize yon kolèj prezidansyèl. Lèse m di nou sa, pwopozisyon ki te fèt la, se ke yo bay mesye yo yon lòt okazyon pou yo fè, pou yo òganize yon kolèj prezidansyèl. Pou le moman kòman Ariel pa nan tèt peyi ankò, pou yo òganize yon kolèj prezidansyèl. Men sa ke mesye yo konnen, yo gentan konnen, Ayisyen avèk Ayisyen li difisil pou ke yo chita ansanm pou yo jwenn yon konsansis. E pa rapò avèk e de kritè e yo mete an plas pou ke kolèj prezidansyèl sa a reyini. E lòt pwopozisyon ki fè ki egzajere e ki parèt konplike nan entèval 48 a 72 èdtan sa a, se ke mesye yo dwe jwenn yon bagay, dwe soti avèk yon kolèj pou yo vin prezante l e pou kominote entènasyonal la kapab apwouve l e pou yo kapab kontinye travay pou yo òganize eleksyon. E si 3 jou sa pase, se ke kominote nasyonal, entènasyonal la pral deside. E se sa ke nan dènye rankont ki te fè yo, e se sa ki te konkli, kòm konklizyon. Imedyatman ke 3 jou sa pase, e mesye yo k al chita pou yo jwenn yon konsansis ansanm e pou yo òganize yon kolèj prezidansyèl. Pwopozisyon sa a, je kwa se Claude Joseph ki te vin avèk pwopozisyon sa a nan rankont ke yo te genyen an. Epi, moun yo te asèpte l, epi kote ke yo ta pral voye mesye yo al travay sou sa. E si ke yo pa ta jwenn yon fòmil pou yo òganize kolèj prezidansyèl sa a, se ke kominote entènasyonal la kounye a la pral pase a laksyon e yo menm yo di fòk yo fè yon bagay. Nou konnen aprè rankont sa a, se ke ansyen senatè eli. Grandans lan, Guy Philippe, se ke e ki sòti prè de 2 videyo pou ke li fè konnen Caricom pa gen ase lejitimite ni ase otorite pou ke l ap pran desizyon pou Ayiti. E ansyen senatè nan Nò, an palan de Moïse Jean Charles, tanbyen sòti on nòt pou ke yo dezapresye e fòmil Caricom ap pran e pou yo vin deside pou Ayiti. E lè m ap tande bagay sa yo, tout analiz, tout pawòl mesye yo ap di, e nou menm nou wè l nesesè pou ke nou vin chita pou n fè yon ti analiz, e pou nou menm kapab pale avèk oditè nou yo, avèk kominote ayisyen an. Lèse m di w sa, la responsabilité, la konsyans e responsabilite, si w pa fè l, si w pa gen konsyans e pou w pran responsabilite w, se ke gen anpil bagay nan vi an, Gen anpil bagay ou pa t ap asèpte, se yo w ap wè k ap pase. Paske kominote entènasyonal la konnen nou trè byen. Nou pa kapab chita ansanm pou ke nou fè yon bagay ki bon pou peyi nou. Sa k ap pase a se ke li pa sòti la atè a, men se yon bagay ki sòti byen lwen. Nou konnen papa nasyon an ki se Anperè Jean Jacques Dessalines, depi aprè li te fin bay peyi a endepandans li, kote ke pa t gen yon estrikti oubyen yon estrikti legal ou di mwens yon baz pou peyi a. Pa t gen yon estrikti ki te mete an plas pou ke yo te kapab òganize peyi a. Pa t gen yon sistèm ki te reyini, ki te etabli e pou yo te òganize peyi a apre peyi, apre anperè a te fin bay peyi a endepandans li. Pandan se tan ke li te fin peyi a te fin pran endepandans li, epi pandan ke yo ta pral kreye yon fòmil pou yo te mete peyi a chita sou yon baz e yo ta pral asasine anperè Jean Jacques Dessalines. E se yonn nan rezon ki koz nou menm Ayisyen nou pa janm ka antann nou. Nou pa janm ka gen yon baz. Nou pa janm ka chita sou yon baz kote ke pou n reyini e pou n pale peyi dabò.